mesye, menm ke yo piti yo gen dlo wi. Menm ke yo piti yo gen dlo, ou konnen lapli tonbe toutan. Lapli tonbe toutan, yo gen bon ti dlo, mwen fè yon bon ji sitwon anba chalè sa la. Sa k gen la, bòs Jeje? Oh, sa k gen la, Toto? Anba amatè. Ah, poze la, Benson. Ah, poze. Anfòm, papa. Alò, gen sitwon nan men. Ah, sitwon sa, papa, kot vwazen an m sot dèyè yo la, papa, m al fè yon ti ji, menn. Ah, ou sanble yo gen dlo. Ah, yo gen dlo, papa, sitwon yo bon, wi, menn. Fò pou mwen grenn sitwon nan men, bòs Jeje, m al fè yon ti ji lakay la. Pa gen pwoblèm, m ka ba w yon grenn, monchè. E, fò nou gen pa, sa k rele pataj la fòk nou gen. Paske si m gen 5, bon bòlò grenn ankò. Ka fonksyone. Yes. Ou konprann sa mwen di w la? A chalè sa, ti sitwon sa yo bon la. Ah, chalè mesye ki gen nan peyi blan, mesye. Se, gen de fwa m konn santi e toufe m ap toufe lakay la la. Ou pa gen dèyè sa yo la, nou pa wè toujou. Ba l fè yon ti dlo sik lè m rive la, m bay madanm nan. Oh, apa nèg yo te la mesye? Sa k gen la? Mesye, m ap pale avè nou, nou pa reponn. Bon mesye, sa n ap fè deyò a la mesye? Nou la, nou ta rele m mesye. Ann antre anndan mesye, n al bwè kèk grenn byè. Ann ale monchè, sa nèg yo ap fè la menm? A yo toujou sou stil menm. Oh, ou pete menm. A pa fout fè m bagay konsa monchè, kouman m pete a menm? Ah, misye pete menm. Pa pete santi la. Ah, si e zanmi m twò zanmi w baz. E nou pa zanmi ankò non baz. Kouman m pete a menm? M ap pale avè w misye di m pete menm. Misye pete wi menn. Pa fè m tenten konsa monchè. Yo, ou genlè pa wè sa bòs la, ou genlè pa wè sa k ap pase la menm. Sa k pase a? E djòl ou k santi menm misye di e pete ou pete, kot sa w. Pa fè m kaka konsa monchè. Yo, ou genlè pa fout wè sa k ap pase la. M kanpe la m ap fè w siy menn. Sa k genyen menn? Chet menn, misye ap mache di w pete menn, e pa pete ou pete, e djòl ou k santi menn.